M pa kont sa k pase Akayè a. Men fò m fè presizyon. M sonje lè m te nan eleksyon, menm moun sa yo ki t Akayè yo, yo te rele m. M te mande yo ban m 2 jou pou m fin mete Martelly deyò avèk fòs. Martelly pral kouri 7 fevriye. M di yo, ban m on ti tan, ban m 5 avèk 6 pou mwen, pou peyi Dayiti. Si m pase 5 avèk 6, nou pa mete on prezidan, m ap mete Martelly deyò avèk fòs, epi Jovenel ap tou kouri. M te wè senatè yo, m te di, si gen malè, nou mete Privè prezidan, Privè ap ban nou Jovenel Moïse wi. M te di yo, depi nou mete Privè, ebyen m ap pèdi eleksyon an. Sa Martelly pa t ka fè an, l ap fè l pou Privè. Privè ap fè l ni pou blan yo, ni pou boujwa yo. E m te di yo, Privè gen kat patwon. Jean Bertrand Aristide, René Préval, laboujwazi, anbasad yo. Privè gen kat patwon. M te di pou mwen menm, Privè p ap janm dakò Moïse Jean Charles pase. M pa te mete l minis. Kiyès ki te mete l minis? Jean Bertrand Aristide? Préval? M te di, ou byen travay pou youn nan moun sa yo? E si w wè l fè 14 an direktè DGI, paske sektè prive a dakò avè l. Si sektè prive a pa t dakò avè l, li pa t ap ka fè 14 an nan DGI. Se timoun sektè prive a. Ebyen, w wè sa k pase? Martelly pa ka bay Jovenel Moïse. Ebyen, Privè bay li, wi. Kouman w vle pèp la kanpe 22 janvye? Pèp la kanpe yo di yo pa vle Jovenel Moïse. Epi Privè vini. On mouvman ki nan lari. Nou prèske reyisi kou an. Epi moun sa yo, 2 jou avan 7 fevriye, gen m tande y ap bay BMPAD, gen m tande y ap bay ONA, gen m tande y ap bay AAN, yo ba yo ministè, epi yon pati politik avèk yon seri de moun ki te nan lari ansanm avèk nou, epi yo fè yon koub a 90 degre. Y al pote pouvwa ba Privè. Se menm moun sa yo ki t ap kritike palman an. M te di yo, an nou panche vè kou de kasasyon. Lè sa a, n ap met yon moun ki pa nan kan m, li p ap ka pran eleksyon an. Si l pran eleksyon an, l ap kite peyi an. Ebyen, vwala yo ban nou Privè a. Sou baz li sanble nou, epi gen pati politik ki kontan bagay konsa. Se pou moun ki te fè kou yo, m tande k ap mande padon, se pou yo konnen fè pèp ayisyen tò. Sepandan, m pa opoze a moun k ap reyini jodi an. Depi w kont a Martelly, depi w kont Jovenel Moïse, m pa pral kanpe anfas ou. Men m te bezwen fè remak lan. Epi tou fò m di w tou, ou konnen yon ti pwovèb kreyòl ki di, depi chat lan chode nan dlo cho, kon l wè dlo frèt, li pè. M pè pou yo pa fè koub lan sou mwen ankò a 90 degre. E sa m pè wi. Kòmsi m pè si m fè menm bagay avèk yo, epi lè mouvman an byen pran, pase ou wè premye minis ki la sou wout pou l tonbe. M ap mande èske yo gen kè lè ke yo di yo men ministè, èske w kwè y ap ka kenbe pou yo di yo pa vle, jan w wè m toujou fè a?